Mezanmi, lavi m pa fasil nan USA. Nou ka gade vizaj mwen, lavi m pa fasil menm nan Etazini. Jodi a la m antre lakay mwen, fi a di m l ap mennen m sòti. Lè m wè l ap mennen m nan yon bèl ti restoran, m gentan konnen m pral manje bèl ti manje byen gou, men nan sa m tonbe nan USA. Men li. Epi kalanbè sal sa li menm l ap griyen kwòk dan l lan gyèt manman w. Epi chay mwen l ap griyen kwòk dan l. Ou menm e 16 an w gen USA, ou gen 16 an USA, mwen menm kaka m poko sèch Ayiti. 12 an m gen, 15 an. 12 an? Ok. Mwen menm kaka m poko menm sèch Ayiti. Ou ka imajine w nan kisa m tonbe la. M wè bèl manje, bèl bagay, m panse bon m bon. A di m trè ap mal pase la. M tande restoran italyen, restoran italyen. Could I grab the empty soup bowls on? Lè w tande restoran italyen, ou pote boure. Men nan sa w tonbe. Men manje m pa ka manje l. Tout moun anndan restoran ap gade m, e fò m fòse manje l. M ap manje l kanmenm. Yo ap gade, a genlè nan bèso bebe, m ap leve bebe, m pot bebe nan men m vide enpe nan bèso bebe a pou m pa wont. Bagay yo konplike. Si m te gen yon moun pote m sekou, l t ap bon. Dayè m pa nan kaka, ji m pou mwen, pen m pou mwen, ki tout moun nan restoran ap gade m, sa pa gade m baz. Tchou! Ji m pou mwen, pen m pou mwen, m fè sa m vle. Bon ba w.